Gen moun se bonjou pou gen avè l, piga l zanmi w. Gen moun depi se avè l ou byen, ou pap ka fè levanjil. Depi w byen ak moun sa l ap kontamine w wi. Les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Nou ka nan menm legliz, nou pa ka zanmi. Nou nan menm rejim, nou pa nan menm pat. W ap wè yon rejim bannann, chak pat gon ne ki separe yo. E w ap wè sa pral depann de ki kote pat la ye. Gen kote pat la pozisyone, li piti piti. Gen lòt gen kote l pozisyone, li gwo. Malgre nou nan menm rejim, nou pa menm moun. Nou ka nan menm legliz, nou pa menm moun. Nou ka chita sou ban, m ka ba w lapè, men n pa ka zanmi. Paske ou menm ou se demwazèl, mwen m se timoun. Ou se ti granmoun, m se timoun. Ti granmoun ak timoun pa ka byen. Gade byen, gen vizyon genyen de Bondye, gen moun ki pa ka zanmi w. Gen kote w vle rive, a non, misye pa gen eksperyans, misye pa konn sa pou l fè. Epi pandan misye malad wi, misye kouche, bagay la bèl pwoblèm. Epi Jonadab vin wè, li di, oh, nèg pa m, sa w gen figi w fennen konsa? Misye di, monchè, yon pwojè m gen. Misye di, ki pwojè li ye? Misye di, monchè, m renmen Tama sè m, m anvi kouche l. M pa konn sa pou m fè. Jonadab di, a monchè, sa se yon ti bagay monchè. M pral ba w taktik, taktik jènjan. Gen levanjil w ap fè. Gen nèg ou byen avè l, ou wè l rale bous li. Ou wè l rale bous li kòm nèg legliz. Selibatè l ye, ou wè l ouvè bous la. Ou wè kapòt nan bouch nèg sa. Separe avè l. Ou pa ka jèn gason, ou gen kapòt pou fè kisa? Pou fè blad? Pou fè boul? Ou legliz nan pòch pantalon w, nan bous ou, chaje kapòt, e sa? M ba w garanti, si w pa repanti, Bondye gon po kann ak tout foumi pou l foure nan bouch ou. Gade byen, mes frères et sœurs, Amnon, Amnon pa konn sa pou l fè. Ou konn sa Jonadab di? Jonadab di Amnon, men sa pou fè. Fè tankou ou malad. Met bagay sou tèt ou. Di w malad, ou pa ka manje. Di papa w konsa, lè papa w tande w malad, di se Tama, sè w, ou vle pou vin fè manje pou ou. Ou p ap manje nan men kras moun, di e nan men Tama. Lè l vin ba w manje a, di se li pou mete l nan bouch ou. Fè tout moun sòti epi fèmen pòt la, fè sa w ap fè a. Jonadab, 2 Samyèl 13, lè w rive lakay ou li l. Zanmi an bay misye konsèy sa. Li di misye fè tankou w malad, epi lè sè a di w p ap manje nan men moun, di papa w e nan men sè w ap manje, epi fè sa w ap fè a. Epi misye kouche, misye malad. Wouy! David vin wè l, papa m p ap manje, sè m Tama, se Tama m renmen, se sè m m renmen. M ap di w yon ti bagay, menm si se frè w, menm si se sè w, fò w pridan avè l. Atansyon! Tifi ak ti gason, se gazolin ak alimèt. Gen vye espri baka k antre nan tèt on nèg, se lè l fin fè sa l fè a, l ap konn se sè l. Epi, misye kouche. Epi misye di papa se nan men Tama l ap manje. Epi Tama fè manje a, Tama vin a prensès. Ou konn se pitit wa li ye, li gen anpil, se prensès li ye, li gen anpil sèvant avè l. Yo vin a manje a. E Amnon di m p ap manje devan sèvant, mete yo deyò. Ou konn se sè a. Li konnen se frè l. Li di sèvant yo soti. Epi sòlda l gen avè l la, epi l di fèmen pòt la. Yo fèmen pòt la. Epi l di Tama, kouche avè m. Tama pa dakò. Misye di kouche avè m. Misye pa dakò. Votre attention, Tama pa dakò. Votre attention. Misye prale pran chemen peche. Chemen peche, se chemen lanmò. Legliz, tande m. L ap difisil pou pran wout peche pandan w legliz, pou Bondye pa pale avè w d'une manière ou d'une autre. Tama bay David sa e Amnon 3 konsèy. Misye pa pran yo avan l fè aksyon an. Lè misye ap konse sè a pou l vyole l, sè a di Tama di Amnon, pa fè bagay konsa. Si w fè bagay konsa, ou fin ak karyè m. M p ap ka leve tèt devan moun nan peyi a. Pa gen gason k ap pran m nan peyi a paske w vyole m. W ap dezonore m. Pa fè sò sa a. Gen nan nou, menm si Bondye fè bourik pale, nou p ap tande. Sa n anvi fè a, se li pou n fè. Gen jan peche pran kè w, menm si Bondye fè loray tonbe, ou p ap tande. Li di, frè m, pa fè sa, w ap dezonore m. Li di Amnon, ou menm tou, Si w fè bagay konsa, ou p ap ka mache an Izrayèl. Pa fè yon bagay konsa, pa gache karyòt ou menm. Misye di, w ap pale anpil, m ap kouche w. Misye fè fòs sou tifi a, li vyole Tama. Misye dezonore tifi a. Epi kan l fin kouche l, vòt atansyon ti medam. Medam mwen yo pran san nou la. Lè l fin vyole Tama, epi Tama ap kriye. Misye di, m pa ka wè w. Retire l la. Misye rele sèvitè a. Li di, gade, met fi sa deyò. Ki fi misye ap di met deyò a? E pa fi misye te malad la? Gen diferans ant yon moun ki renmen w ak yon moun ki antiche w. Ban m repons la. Gen antichman, gen lanmou. Jèn fi, gen gason, li k ap kriye pou l montre w l renmen w. Se pa vre, se antichman. Ou konn sa k antichman? Antichman se yon bagay ou anvi goute. Depi l fin goute, l ap rayi w. Li deteste w. Fò w ka fè diferans ak yon moun ki antiche w ak yon moun ki renmen w. Yon moun ki renmen w, l ap pwoteje w. Yon moun ki renmen w, l ap pwoteje w. Paske yo dekouvri fi, daprè statistik yo fè, yo dekouvri fi gen plizyè bagay ke yo apresye souvan. Menm si yo pa pale yo, yo renmen l. Yo dekouvri yonn nan bagay fi renmen, m ap bay yonn, se fi renmen gason kiltive. Gason ki kiltive. Ou konn sa kiltive a? Men sa kiltive a ye. Se yon gason, menm si l ap separe ak fi a, li p ap fè moun pou li. Li p ap eskandalize l, l ap pwoteje l. Menm si l bare l a gason, l ap separe avè l, dèske l te gen relasyon ak li. À la manière de Joseph, ki se yon homme de bien. Vèsè a di l ap separe avèk mari, men an sekrè, an kachèt. Li pa vilgarize sa. Ban m montre w gason kiltive a. Li ka pase la epi l wè madanm li ap pale a yon moun nan yon kwen, yon kote. Li ka menm pase l salye l. Bonjou, mesye dam, l ale. Kan l rive lakay, l ap poze kesyon. Men gason pa kiltive a, hey! Men li, m pa pale non, hey! M kenbe yo. Sa se mawozo, gwo soulye, gwo gong. Ok, talè l rale telefòn li. Men ni, m ap lage w sou Facebook. M ap lage w sou Facebook. Ce sont des Roland à Johanne. Ou pa wè? Ou pa wè on nèg, swiv mwen la. Ou pa wè sa on nèg fè? Gason kiltive a, gason kiltive a, menm si l mennen, menm si li wè fi a nan pozisyon, oubyen l ap separe ak fi a, paske pa bliye, nan lanmou, atansyon, ti mesye, nan lanmou, fò toujou kite yon pòt ouvèt. Nan lanmou, lè w te gen relasyon ak moun, ou pa janm konnen. Gen jan w renmen yon moun, ou ka rive yon lè, ou p ap ka kite l vre. Fò w kite yon pòt ouvèt. Gen jan w eskandalize l, ou p ap ka tounen, w ap wont. Lavi w pa janm konnen. Toujou kite yon pòt ouvèt. Fò w kiltive, mon frè, kontwole emosyon w. Se pale yon moun ap pale, sa w genyen? Ou pa konn, paske gen bagay ou ka wè a je w, sa w wè a se pa sa l ye. Ou ka wè yon bagay a de nawè w, se pa sa l ye. Ou pa wè? Paske, sitou nan pwotestan, nan pwotestan nou manke dèzòm. Se jene y ap jene, priye y ap priye. Men nou manke dèzòm galan. Depi y ap jene, y ap priye, y ap chache Bondye sèlman, men yo pa nan galantri. Gen nèg, menm jene l fin jene, li pa di madanm li cheri non. Salut! Bonjour! Li sanktifye. Salut! Alelouya! Amen! Mon frère, votre attention. Ou pè pou kake fanm pwotestan? Pa mande Bondye, se sèvitè Bondye. Yo sòti pou yo chante antèman w. Paske yo konnen w pa ka kite yo. Se l'homme de Dieu yo ye, labib pa kwè nan divòs, yo konn sa, yo sòti pou yo chante antèman w. Gade, an, paske m se sèvitè Bondye, m ap priye, m ap jene a, m pa gen san. Gen de dam misyonè depi l fin marye avè w, tout bagay li te konn fè galantri pou l chame w, li pa nan sa ankò, li gen mari l deja, mari l nan men l deja. Ou wè lanmou, lanmou se yon pye bwa, depi w pa wouze l, l ap fane. Si w gen zòrèy pou w tande, w a tande. Lanmou se yon pye bwa, pou l grandi, fò w wouze l. E gen nan nivo l ye, l frajil.